Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande. Pou jounal la, pou mizik la, m p ap an reta. Pou spò a, pa gen lechwa. Pou emisyon yo. Écoutez Radio Télézoom sur www.radiotelezoom.com. Contact 33 53 79 79 49 12 80 80. Radio Télézoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande. Bonjour, mwen menm se Miss Manouchka Estimable, m ap travay nan pedyatri Sen Nikola. Jodi a mwen byen kontan ansanm avèk nou pou m kab pale nou de sa ki rele bay tete, kòman pou manman an bay timoun nan tete. Gen moun lè yo fin fè timoun nan ki konn deside yo bay timoun nan tete, gen moun tou ki konn deside pa bay tete. Men bay tete a, a 100 pou 100 li pi bon lè w bay timoun nan tete ke lè w pa bay tete. Pou ki rezon? Paske non sèlman li ede manman an lè manman an fin akouche pou sa yo rele manman vant lan ki se an fransè a, pou l reprann plas li pase moun yo konn di lanmè yo pa plase, li ede l plase rive nan plas li epi li ede manman an pa senyen anpil. Fòk manman an bay tete. Gen moun tou lè se premye pitit yo, yo konn gen difikilte pou yo bay tete. Sa k pase? Yo pa mete timoun nan byen, pozisyon yo pa nòmal, epi manman an li menm li pa konfòtab lè l chita. Fòk manman an chita konfòtab, epi fòk li mete ti bebe a konfòtab pou li ka bay tete. Nou, pou sa nou gen kèk ti imaj nou ta vle montre lè manman an pral bay timoun nan tete kòman pou l mete l. Gen la, ou wè manman sa li menm, li konfòtab, li chita, li pran ti bebe l, li mete tèt bebe a nan kout bra a, li fè bebe a tou dwat, pandan l kouche, li mete l nan kout bra l, epi li kòmanse bay tete. Fòk li pase tete a omwen bò bouch bebe a avèk nen l, pou li kab wè èske bebe a li menm li pran tete a vre. Èske li pran tete a? Kounye a lè bebe a santi tete a, li louvri bouch la byen laj, epi li kòmanse tete. La nou wè s on bebe k ap byen tete. La bebe a fin tete, li rasazye, li anfòm, li souri bay manman, epi fò manman an rann li kont tou pou l fè bebe a rann gaz, paske si bebe a pa rann gaz la, w al mete l kouche, li ka tou vomi. Konn gen moun ki di bebe a fin tete, li rann tout lèt la. Se paske w pa fè l rann gaz la avan. Manman sa li pran leswen, li mete l sou epòl li, li bay ti tap tou piti pou bebe a ka rann gaz la. Epi nou gen lòt imaj ankò nou ta vle montre, fòk manman an bay bebe a tete tout kote l ye, l al travay li ka bay tete, li nan reyinyon li ka bay tete, li kouche li ka bay tete, tout kote l ye li ka bay tete. Nou wè yon lòt imaj ki gen yon desen an kwa sou li, sa se jan pou manman an kenbe tete a. Sa k pa gen desen kwa se jan pou manman an kenbe l la, sa k gen kwa a se fason k pa bon an. Gen moun ki konn kenbe tete a tankou se yon C. Ou pa dwe kenbe l tankou se yon pens, ou dwe kenbe l tankou se yon C. Pou lè bebe ap pran l pou pa bouche nen bebe a. Ok? Epi gen moun tou lè yo gen 2 pitit, yo di yo pa ka bay timoun nan tete. Nou wè, menm si moun nan fè 2 pitit, li ka toujou bay timoun nan tete. Yo montre pozisyon, lè w gen 2 pitit, kòman w ka bay tete. Gen moun ki konn deside yo di y ap bay yonn avan, yo bay lòt la an dezyèm, men ou ka fè l konsa, men ou ka bay tou de an menm tan, chak bebe yo nan yon tete. Epi, nou t ap pale tou de menm bay tete sa a, nou fin montre ti imaj sa yo. Nou di fòk manman bay timoun nan tete rive jiska 2 zan. Pou ki rezon? Pase jiska 2 zan, timoun nan gen de bagay k ap fòme lakay li, fòk manman ede l, pase lèt manman an se li menm ki pi bon. Lè manman fenk fè bebe a, li bay bebe a premye lèt ki se ti lèt jòn nan. Moun yo di li pa bon, yo renmen jete l, men se li menm ki pi bon, pase se li menm ki soti tankou premye vaksen pou ti bebe a. Fòk manman an bay ti bebe a ti lèt jòn nan. Apre l ap wè lèt la kòmanse chanje koulè, li vin blanch, fòk li kontinye ba li l. Li bay tete a pou 6 mwa, san li pa bay dlo, li pa bay manje, li pa bay anyen. Gen moun ki pran plezi pou yo bay farin, gen moun ki pran plezi pou yo bay jèbè, depi bebe a gen 2, 3 mwa, yo di bebe a ka manje, li pa bon, lè konsa se soufri w ap fè bebe a soufri. Nan premye moman yo, li poko ap malad, men lè l kòmanse, òganis lan kòmanse pran tout sa yo ladan, li pral gen pwoblèm paske li pral kòmanse gen dyare, vomisman epi gwo fyèv k ap fè w vin entène l lopital. Lè konsa, si w bay bebe w tete pandan 6 mwa san anyen, li pi bon. Men, gen yon bagay ou ka fè. Si bebe a malad, avan ke l gen 6 mwa w al nan doktè, yo ba w medikaman, ou ka bay timoun nan medikaman an. Li pa kontrendike pou bay timoun nan medikaman pandan w ap bay tete. Apre 6 mwa, ou pral bay bebe sa manje, tout lòt manje. lè l gen 7 mwa. Ou pral bay manje tout manje yo vann nan mache, men an kantite redui. Lè nou pale de kantite redui, sa vle di an ti kantite. Bebe a gen 7 mwa, ou p ap bay yon gwo bòl manje tankou yon bebe ki gen 12 mwa. Se pou sa fè, a 7 mwa, ou pral bay bebe a manje 5 fwa pa jou. Pou ki rezon? Paske ou bay bebe a lèt epi ou pral bay manje. Ki kantite manje ou ka bay bebe sa lè li gen 7, 8, 9 mwa? Nou pral wè sa. Paske li enpòtan, manman yo di, lè ti bebe a gen 7, 8, 9 mwa, li poko ka manje tout manje. Sa, nou di, nou pral ede yo wè klè sa li pa dwe fè. Men ki kantite manje bebe a ka manje lè li gen 7, 8 mwa. L ap manje 5 fwa. Nan maten, ou leve, ou bay ti bebe a swa yon ti mayi avèk fèy avèk aransò, men ti desen an la, nou wè li parèt tou vè, sa vle di se mayi ki gen fèy, ki gen aransò. Lè li nan 9, 10 zè oubyen 11 zè, ou ka bay bebe sa yon grenn fig, li manje l, li p ap manje tout fig la paske li poko gen kapasite pou estoma l pran tout fig la. Kantite l manje a, li bon pou li. A 1 è, 2 zè, manman an fè yon lòt manje pou timoun nan, nou wè manje sa plizoumwen kolore, sa vle di manje sa li ka gen fwa ladan, oubyen li gen vyann, men se tankou se yon manje ki gen diri, ki gen pwa, ki gen vyann, ki melanje, epi lè sa bebe sa poko gen anpil dan, apèn li ka gen yon 2 grenn oubyen 3 grenn dan k ap parèt, ou pa bezwen bay yon manje ki di, ou fè l yon ti fason pou li pou l kab manje l. A 5 è, men nou wè la, yo mete yon moso papay, ou kab bay bebe sa yon ti moso nan papay la, li manje l. Epi, nan 8 è, avan bebe a dòmi, ou fè yon ti labouyi pou li. Men, kisa pou w ka fè lè w ap fè labouyi a? Paske fòk ou pran 3 gwoup manje yo pou w mete. Medesen sa montre fòk ou gen 3 gwoup manje yo. Lè w pral fè labouyi a, ou pral pran farin, ou pral pran lèt la, epi swa ou pran yon ti moso kawòt ou mete ladan, paske lè sa l ap ba w toule 3 gwoup manje yo. Menm labouyi w ap fè pou timoun nan. Sa vle di 7, 8 mwa timoun nan manje konsa. Epi lè bebe sa kòmanse gen 12 mwa, lè bebe a gen 12 mwa, ou pral oblije pataje manje manman ap manje nan kay la pou bay bebe a, a 12 mwa. Pase la nou wè yon manman k ap manje, epi timoun nan bò kote l. Menm manje manman ap manje a, se li menm timoun nan ap manje. Pou ki rezon? Pase a 12 mwa, timoun nan gentan gen omwen 8 dan. La, menm manje k fèt nan kay la, li ka manje l. Men, kisa manman an dwe fè? Pa mete anpil sèl, pa mete anpil lwil, pa mete anpil piman. Lè konsa, timoun ou an l ap ka manje manje ki fèt nan kay la nòmal. Epi l ap manje 5 fwa pa jou, menm jan tankou lè timoun nan te gen 7 mwa. Epi se tout manje yo vann nan mache, ou pa oblije di fò m al nan makèt pou m bay timoun nan manje, oubyen fò m achte yon lòt bagay pou m bay timoun sa. Depi w fè toule 3 gwoup manje sa yo, timoun nan ap devlope epi grandi anfòm, epi manman ap kontinye bay tete paske fòk manman sa bay timoun nan tete rive nan laj 2 zan. Bonjour, se kèlke ti konsèy e ke m te vle pote pou nou maten an. Se konsènan yon fanm ki gen gwo doulè akouche e ke mis lan wè li epi li voye l apre sa al mache. Poukisa? Tou senpleman sa vle di ke fanm sa malgre ke l gen gwo doulè pou l akouche men li poko prè. Sa nou antann pa poko prè, sètadi ke kòl li, yo konn di ankò pòt li pako byen louvri pou kite timoun nan pase epi tèt timoun nan pako byen chita nan pòt, nan pwent bouboun li pou timoun nan soti. Donk, nou ankouraje akonpanyan yo pou yo ede fanm sa yo fè ti egzèsis sa avèk anpil ankourajman. Donk, dezyèm ti konsèy ankò e ke m te vle pote pou nou, se konsènan e ke lè nou vin lopital lan, ak kisa pou nou vini. Li pa nesesè lè pou nou vin lopital lan pou nou vini avèk yon pakèt e bagay tankou chèz, tankou e kabann, kivèt, tou sa. Donk, sèlman, e sesi pou matènite e kèlkeswa sèvis yo tou, pote egzakteman sa nou bezwen. Kankou rad, rad de rechanj, kèlke rad de rechanj, n ap bezwen tou akseswa pou nou fè twalèt nou, twalèt timoun nan. Nou nan yon ti valiz, yon ti valiz sifi pou nou pote tout sa. Mwen swete ke nou kenbe konsèy sa yo, konsa n ap jwenn pi bon jan sèvis. Mèsi. Bonjou tout moun, non pa mwen se Miss Gladys. Mwen kontan wè nou nan lopital la maten an. E si m ta pran pou m fè tout moun prezante yo pou y ap di m non yo, m pa t ap gen tan pou m fè sa m ap fè a. Yon pwochèn fwa, m a mande tout moun non yo, kòman yo rele. Maten an, m vle pale de yon maladi k ap fè ravaj e kay timoun e kay granmoun, ki se malnitrisyon. Men m plis stabilize m, plis mete an chaj sou timoun yo, paske m ap travay nan pedyatri. Avan tou, kisa malnitrisyon an ye? Malnitrisyon an, se maladi mal manje. Ki lè nou ka di yon moun mal manje? Nou di yon moun mal manje, se lè li pa manje an kantite oubyen l manje twòp. Oubyen lè l manje, prezans 3 gwoup manje yo pa la. Kisa k ka fè nou konnen yon moun fè malnitrisyon oubyen yon timoun fè malnitrisyon? Se lè nou wè cheve timoun nan kòmanse ap wouj, timoun nan ap pèdi pwa, pwent timoun nan avèk ti pye l vin fen fen. Konsa tou nou ka wè gen timoun ki anfle. Sa a yo rele l kwachyòkò. Timoun nan ponyèt li fen, ti pye l fen an, sa timoun sa a se yon timoun ki fè maras. Kisa nou ka fè pou nou anpeche timoun fè malnitrisyon? Pou nou anpeche timoun yo fè malnitrisyon, lè n ap bay timoun yo manje, nou dwe gen prezans 3 gwoup manje m te sot di talè yo, kounye a m pral site yo. Manje ki grandi kò, nou jwenn nan manje ki gen anpil grès yo, vyann, ze, lèt, fwomaj, elatriye. E dezyèm gwoup manje a, se manje ki bay kò a fòs. Nan kisa nou jwenn li? Nou jwenn nan diri, mayi, pitimi, ble, bannann, masòk, eksetera. E twazyèm gwoup manje a, nou jwenn li nan fwi yo avèk legim yo. Lè nou di fwi avèk legim, pou legim nou gen lalo, epina, nou konnen militon, berejèn, elatriye. E pou ji yo oubyen pou nou jwenn vitamin yo se nan ji yo, pa egzanp nou di zoranj, papay, anana, sitwon, nou jwenn li nan fig, nan mango, elatriye. E lè n ap bay timoun yo manje, nou konnen pou timoun yo, demann kay timoun yo, yo plis ke granmoun yo. Konbyen fwa nou dwe ba yon timoun manje pandan yon jounen? Pou pi piti, yon timoun dwe manje 5 fwa nan yon jounen. Lè nou di 5 fwa, moun nan pa bezwen moute chodyè a pandan 5 fwa nan jounen an. Timoun nan ka manje 3 fwa nan manje ki kwit nan chodyè epi genyen 2 goute ladan l. Maten an, si nou swiv konsèy ke m bay yo, m kwè timoun nou yo p ap fè malnitrisyon. Anpil moun ki konnen pou yo manje yo bezwen anpil kòb, nou pa bezwen anpil kòb pou nou manje. Mwen pral prepare yon manje ki gen 3 gwoup manje m sot site talè yo. M ap kwit yon manje maten, may moulen, may moulen an m di li bay kò a fòs, m mete yon makaran ladan l, m di aran an li bay, li fè kò a, li fè chè pouse sou kò a oubyen l grandi kò a, e si m mete yon ti epina nan may moulen an, li pwoteje kò a. Epi si m pa gen kòb pou m fè ji, m gen yon zoranj, m lave li, m bay timoun nan manje l dèyè manje a. Èske nou wè sa bezwen anpil kòb pou nou manje? Sa pa menm pran 25 goud menm. Bonjou, mwen se Miss Jonathan Snacha, m ap travay lopital Sen Nikola, pli presizeman nan medsin entèn. Mwen responsab maladi kwonik. Nan maladi kwonik yo, nou jwenn ipètansyon, nou jwenn dyabèt, nou jwenn moun ki fè kè, nou jwenn moun ki fè epilepsi, sa nou rele lakay nou malkadi yo. Men jodi an, pli presizeman, nou pral pale de dyabèt, nou pral pale de kisa maladi dyabèt la ye, kijan li manifeste e ki senptom ou kapab genyen pou lè w wè senptom sa yo pou w kapab vin kay doktè. Maladi dyabèt lan tou dabò kisa li ye? Se yon maladi metabolik. Lè m pale de yon maladi metabolik, mwen wè yon maladi ki manifeste anndan. Sa vle di tout sa k ap rive w yo, y ap travay anndan w. Pli presizeman nan yon ògàn ou genyen ki rele pankreya. Donk pankreya gen dwa te gen yon pwoblèm, epi sa ka vin rive ke gen 2 sibstans k ap sekrete nan pankreya, se ensilin avèk glikagon. Donk ensilin nan gen dwa pa sekrete pou yon rezon ou pou yon lòt. Maladi sa a, nou di li fè pati de maladi eredite. Pa egzanp, sa vle di nan fanmi w, ou gen dwa gen moun ki te gen maladi sik lan deja e ke ou menm ou gen dwa vin genyen l. Genyen 2 tip nan maladi dyabèt la. Genyen tip 1 ki manifeste pi souvan kay moun ki jèn e genyen tip 2 ki manifeste kay granmoun. Tip 1 an, li genyen yon triyad. Sa nou rele triyad la, se de siy ki pwòp a li menm. Pa egzanp, ou gen polidipsi. Polidipsi a, sa vle di lè moun nan ap bwè anpil dlo. Polifaji, lè moun nan manje anpil, e poliiri, lè moun nan pipi anpil. Si ou ta remake ou jèn, ou poko nan 30 an, ou gen siy sa yo lakay ou, se de siy ki alarman pou dyabèt. Anplis, li genyen sa ki rele amegrisman ladan l, moun nan vin chèch san yon rezon patikilye, menm si l ap manje, menm si l ap byen bwè, moun nan ap vin chèch. Tip 2 an, moun nan granmoun, apati de 30 an, 35 an, moun sa a, li remake petèt se pa yon tchekòp li vin fè kay doktè, epi yo di l ke li fè sik. Petèt li gendwa pa t janm te gen okenn senptom. Donk se 2 tip sa yo ki genyen nan dyabèt e se senptom sa yo tou, moun nan manje anpil, li pipi anpil, li bwè anpil. Se youn nan senptom. Lè yon moun remake senptom sa yo, ou chèche wout kay doktè. Kòmsi nou konnen nan peyi nou, gen anpil tabou, moun yo toujou pran pòz medsen yo pou y ap eksplike moun yo de trètman pou yo kapab fè. Nou konseye w vin kay doktè. Lopital Sen Nikola li ouvè pòt li byen laj pou tout moun ki ta remake ke yo gen jan de pwoblèm sa yo e gen swen ki gratis. W ap ka kontwole glisemi w chak jou. Glisemi an, lè m pale de glisemi, se to de sik la ou kontwole nan san w chak jou pou wè ki wotè li ye. E ou gen lòt medikaman ke w ka pran, tankou ensilin, tankou konprime, sa depan de ki tip ou ye, gen medikaman ki apwopriye a ou menm. Pa egzanp, pa koute yon vwazin ou genyen ki di, a m fè sik, wi yo di w fè sik tou, ebyen m te gen ti konprime sa lakay mwen, ban m ba ou l. Petèt vwazin nan gen dwa sou konprime, men ou menm ou pa sou konprime, se sou piki w ap bezwen pou ye. Donk, le mieux, se chèche wout kay doktè pou kapab jwenn bon swen avèk maladi dyabèt la. Maladi dyabèt la se yon maladi ki danjre anpil. Lè nou pale de danje, sa vle di li aji sou plizyè ògàn nan kò w. Ou genyen zye w, si w pa byen kontwole sik ou ki ka vin fè w avèg. Ou genyen kè w, li ka vin fè w fè maladi kè, sa nou rele moun ki kadyak yo. Ou genyen ren w, li kapab aji sou ren w tou. Donk, li pral vin ba w yon maladi ki rele ensifizans renal. E ensifizans renal la, se yon trètman ki trè chè. Yo fè yon trètman ki rele dyaliz. E dyaliz la, li koute anpil kòb. E ou genyen pye w tou, li aji sou pye w, ou ka rive nan koupe pye. E yonn nan bagay ki enpòtan n ap di moun ki fè sik yo, se ke lè yo wè yo gen bouton, yo gen bagay ki pete sou pye yo, piga yo al ka bòkò pou yo konprann se poud, se kout poud. Paske nou konn rankontre avèk jan de ka sa yo souvan, malad yo di se kout poud. Men non, se petèt se sik la ki pa byen trete ki pete sou pye w. Lè sa ou vin kay doktè, y ap fè le nesesè pou si w kapab pou yo sove pye a e si yo pa kapab pou yo koupe l pou w kapab viv mye. Donk, lòt bagay ankò ki genyen nan dyabèt, si se yon gason, le pli souvan mesye yo konn gen difikilte, yo konn pè pou sa, yo di dyabèt la pral fè yo pa gason, tou sa. Men kanmenm, m panse ke gason an gon laj l ap rive ladan l, li p ap gason. Donk, men si kounye a ou pran trètman w a kè, ou respekte rejim, ou fè anpil egzèsis, paske nan dyabèt lan, trètman an li chita sou egzèsis fizik, anpil egzèsis, respè rejim yo, sa yo di w pa pran yo, fòk ou pa pran yo, e respè de medikasyon an. Si w kòmanse pran medikaman w, pa di ou wè w bon, ou fè yon ti kanpe. Non. Medikaman yo di w se yon trètman ki avi. Dayè, li fè pati de maladi nou rele maladi enkirab, sa vle di maladi ki pa geri. Donk, lè yon moun ou fè sik, ou pa gon moman ou pral geri epi ou p ap kontinye medikaman. Yo di w ap pran medikaman an avi, se jiskaske w mouri w ap kite medikaman sa yo. Donk, maladi dyabèt lan, nou di li danjere anpil, men se konsa tou ou ka viv avè l pandan dè e dè e dè zane. Donk, il suffit que ou respekte trètman w, ou fè egzèsis e ou swiv konsèy medsen avèk mis ap ba ou pou kapab byen kontwole dyabèt la. Donk, jan nou di an, nan lopital Sen Nikola, nou pran swen moun sa yo a. Lè yo vini, si yo gen nenpòt pwoblèm, nou ba yo medikaman, nou ba yo de konsèy dyetetik. Lè m pale de konsèy dyetetik, kòman pou yo manje, ki fason pou yo ajanse manje yo, pou yo kapab manje l. Paske lè w di yon moun fè rejim, le pli souvan Ayisyen konprann rejim se yon pakèt manje pou ap retire mete apa. Men non, kòm nou konnen pwovèb lan di l'excès en tout nuit, sa vle di tout sa w pral pran de plis, tout sa w manje gen sik ladan l. Donk sa vle di men ou pral, nou pral montre w yon fason kòman pou ajanse sik sa yo a, e konsa trètman an li kapab byen mache. Donk lopital Sen Nikola nou la, n ap tann tout moun. E pa bliye dyabèt lan li kòmanse, li pran on gwo pwopòsyon an Ayiti, anpil moun ap fè sik e yo pa konnen, dèfwa yo ajanse li avèk maladi sinatirèl, maladi bòkò, men non, se yon maladi natirèl k ap devlope anndan kò a, jan nou di se ògàn ki rele pankreya ki gen pwoblèm. Donk maladi sa a, li la, l ap fè anpil ravaj kay timoun, kay granmoun. Lontan yo te konn di w se lè yon moun depase 30 an, 35 an pou l kòmanse fè sik. Ebyen kounye a nou di li manifeste kay tout moun, timoun, granmoun, jèn moun. Donk tout moun sa yo, n ap di yo vini depi nou ta wè senptom nou te pale de yo talè a, vini lopital Sen Nikola e n ap jwenn swen. Bonjour, mwen se Miss Jonatas Nachan, kòm tout moun konnen deja, m ap travay lopital Sen Nikola. Mwen responsab maladi kwonik ki gen ladan li dyabèt, ipètansyon, eksetera. Maten an, nou pral fè yon ti pale nou un peu de tansyon, kisa ki tansyon, paske nou toujou tande nan lari an, tansyon, tansyon. Donk nou pral fè yon ti pale un peu de tansyon pou nou konn kisa tansyon an ye. Toudabò, maladi tansyon an, li fè pati de gwoup maladi nou rele maladi kwonik yo, sètadi yon maladi ke w ap viv avèk li jiskaske w mouri. Sa vle di yon maladi ki enkirab. Donk, definisyon tansyon an, kisa tansyon an ye an li menm? Tansyon an, nou di se fòs san an gen sou sikilasyon an, ki gen de paramèt ladan li. Premye paramèt la nou genyen se debi kadyak, sètadi kijan kè a li ponpe san an. E dezyèm bagay se rezistans ateryèl periferik ki gen yon reyaksyon sou pawa ateryòl yo. Donk lè de paramèt sa yo ogmante, de ki paramèt nou vle pale, se debi kadyak avèk rezistans periferik ateryèl yo, lè de paramèt sa yo monte, nou kapab pale de sa nou rele tansyon kay moun ki soufri maladi tansyon yo rele ipètansyon ateryèl la. Donk, ki diferant de tansyon ki genyen? Menm jan nou te di pou sik, nan tansyon an gen de tip tou. Pa gen tip 1, tip 2, men genyen premye tip lan se tansyon ateryèl esansyèl. Sètadi, se yon tansyon ke w genyen kozan dèfwa li mal koni oubyen se faktè eredite. E dezyèm tansyon se tansyon, ipètansyon ateryèl segondè, sètadi swit a yon maladi oubyen a yon lòt fenomèn mòbid ke w te genyen. E yon fwa ke fenomèn mòbid sa oubyen maladi sa, pwoblèm nan rezoli, donk ipètansyon an ap disparèt. Egzanp, lè nou pran ka yon fanm ki ansent, ki fè eklanmsi, sètadi se tansyon l ki monte. Men yon fwa ke fi sa li fin akouche, eklanmsi an disparèt, donk tansyon an li menm tou, li vin disparèt. Kòman yo mezire tansyon? Oubyen, si nou kapab di avan tou, ki siy, ki manifestasyon yon moun kapab genyen pou l ka konnen l fè tansyon? Dèfwa, tansyon an li rete muet, sa vle di li pa janm manifeste okenn siy pandan ke moun sa li menm li fè tansyon. Men, gen kèk ti bagay ou kapab wè ki ka fè w panse avèk tansyon. Premyèman, nou gen sur le plan cardiovasculaire. Sur le plan cardiovasculaire, sa vle di sou kè, nou genyen, pa egzanp, disne, sa vle di souf moun nan kout. Nou genyen doulè prekòdyal, sa vle di nou gon doulè nan mitan pwatrin nou la. E answit, nou genyen palpitasyon, kè nou bat fò anpil. Donk, se siy sa yo nou kapab obsève lè yon moun di li ka fè tansyon sur le plan cardiovasculaire. Mentnan, sur le plan neurosensoriel, sa vle di lè nè avèk sans ou, ou genyen, premyèman, ou genyen des maux de tête, sa nou rele tèt fè mal lakay nou an. Maux de tête sa yo, le plus souvent, yo pran moun nan le maten e yo pulsatil, sa vle di ou kapab santi l ap bat ou. E le plus souvent, se dèyè kou w nan oksipital la, nan dèyè kou w li ye. E nou genyen epistaksi, sa nou rele saignement du nez a, moun nan ka wè li gen saignement du nez, genyen twoub vizyèl, genyen twoub memwa ke moun nan kapab obsève lè ke li fè tansyon. Donk, si yon moun ou ta remake ke w gen siy sa yo, twoub memwa, vètij, sa vle di w ap pèdi ekilib lè w kanpe, donk ou kapab panse a vini kay doktè pou yo kapab detekte si omwen ou fè tansyon, menm si se pa sèlman siy sa yo ki kapab di yon moun li fè tansyon. Answit, nou genyen lè manifestasyon, kòman yo pran mezi tansyon. Donk, nou konnen nan tansyon an gen de chif. Nou konnen gen chif anlè a e chif anba. Chif anlè a, yo rele li le pli souvan sistòl oubyen maksimòm, e chif anba a, yo rele li dyastòl oubyen minimòm. Kòman yo pran tansyon an? Yo sèvi avèk yon aparèy yo rele tansyomèt, m panse anpil nan nou konnen l. Donk, yo mete tansyomèt sa nan bra moun nan, pa nan avan bra, pa nan milye koud lan, men yo mete l nan bra moun nan. E lè yo ponpe li, donk li gen de bwi pou l bay. Premye bwi an, nou di li fèt avèk kontraksyon kè a. Depi kè a kontrakte, l ap ba w premye bwi an ki se chif tansyon an. E dezyèm chif lan, se lè kè a vin repoze, se li menm ki bay dezyèm chif lan ki se sistòl la. Donk, yon fwa ke w fin gen de mouvman sa yo, ou genyen sistòl, ou genyen dyastòl, donk ou genyen sa yo rele yon chif tansyonèl. Mentnan, les facteurs de risque. Kisa yon moun, kòmsi pa egzanp, ki faktè ki kapab pèmèt yon moun vin ipètandi? Nou genyen sa nou rele facteur de l'âge lan. Donk, li konpri antre yon chif pou gason antre 40 et 50 ans e pou fi au-delà de 18 ans. Donk, nou genyen konsomasyon alkòl, lè nou bwè anpil alkòl, lè nou konsome anpil taba, sitou pou moun ki fimen yo, Nou genyen tou manje ki rich an grès, kolestewòl e manje ki rich an sik. Nou genyen tou mòd de vi yo tou, la sedantarite, donk lè moun nan rete yon sèl kote, li pa fè anpil egzèsis fizik. Donk tout sa yo se de faktè de risk ki kapab fè yon moun pran, genyen maladi nou rele tansyon lakay nou an. Donk, ki konplikasyon ipètansyon an genyen sou moun nan? Donk, menm jan nou te di pou maladi dyabèt, li kapab reyaji sou kè moun nan, li kapab reyaji sou zye, li kapab reyaji sou sèvo, li kapab reyaji sou pye li. Lè li reyaji sou kè, li ka ba w maladi kadyak. Anfèt, ou gen tansyon an twòp tan e li pa byen kontwole. Donk, sa ka vin fè moun nan genyen maladi kè. Li kapab fè w vin avèg tou. Nan twoub vizyèl, twoub vizyèl, gen lè w ap rete w ap gen yon vwal ap parèt devan zye w. E dèfwa, sesite an konn vin brital. Sa vle di moun nan gen dwa rete yon jou konsa, li rete li avèg. Donk, nou genyen sou pye yo tou ki pral vin gen de plak nan artè yo ki ka ba ou artérosclérose, ki ka yon koz pou yo kapab rive nan koupe pye. Donk, nou di maladi tansyon an se yon maladi ki danjre menm jan avèk maladi sik lan. Donk, nou dwe chèche kay doktè pou nou kapab konprann kijan pou nou kapab viv avèk maladi tansyon an. Donk, sa mwen te vle atire atansyon popilasyon an sou li ankò, se gon pakèt moun ki nan lari an k ap mache pran tansyon. Donk, fòk nou fè trè atansyon avèk jan de moun sa yo, paske pou w pran tansyon, fòk konnen tout mekanis, tout fenomèn ki fèt atravè kè an pou kapab di moun sa ke li fè tansyon. E se pa annik rete pandan w ap mache nan lari epi yon moun annik pran tansyon pou di l fè tansyon. Paske pou di ou fè tansyon, lè w al kay doktè, fò yo pran tansyon, fò yo kite w fè tan ou te sot mache yo fè w fè yon ti tan repoze pandan yon 10 minit e answit fò yo mete w pran nan pozisyon kouche, nan pozisyon asiz pou yo kapab fè tou sa yo. E gen de siy klinik ankò sou e gen de egzamen ke yo pral voye w fè donk k ap pèmèt ke nan moman sa ou wè èske ou fè tansyon ou pa. Donk vini kay doktè, nou la pou nou bay tout enfòmasyon ki nesesè pou nou kapab ede w viv avèk maladi tansyon an. Donk nou di li se yon maladi danjerez, men yn fwa ke w swiv tout règ, tout konsèy ke doktè avèk mis yo ba ou, w ap viv avèk li. Bonjou tout moun, non pa mwen se Miss Gladys. Mwen kontan wè nou nan lopital la maten an. E si m ta pran pou m fè tout moun prezante yo pou y ap di m non yo, m pa t ap gen tan pou m fè sa m ap fè a. Yon pwochèn fwa, m a mande tout moun non yo, kòman yo rele. Maten an, m vle pale de yon maladi k ap fè ravaj e kay timoun e kay granmoun, ki se malnitrisyon. Men m plis stabilize m, plis mete an chaj sou timoun yo, paske m ap travay nan pedyatri. Avan tou, kisa malnitrisyon an ye? Malnitrisyon an se maladi mal manje. Ki lè nou ka di yon moun mal manje? Nou di yon moun mal manje, se lè li pa manje an kantite oubyen l manje twòp, oubyen lè l manje, prezans 3 gwoup manje yo pa la. Kisa k ka fè nou konnen yon moun fè malnitrisyon oubyen yon timoun fè malnitrisyon? Se lè nou wè cheve timoun nan kòmanse ap wouj, timoun nan ap pèdi pwa, pwent timoun nan avèk ti pye l vin fen fen. Konsa tou nou ka wè gen timoun ki anfle. Sa a yo rele l kwachyòkò. Timoun nan ponyèt li fen, ti pye l fen an, sa a timoun sa a se yon timoun ki fè maras. Kisa nou ka fè pou nou anpeche timoun fè malnitrisyon? Pou nou anpeche timoun yo fè malnitrisyon, lè n ap bay timoun yo manje, nou dwe gen prezans 3 gwoup manje m te sot di talè yo, kounye a m pral site yo. Manje ki grandi kò, nou jwenn nan manje ki gen anpil grès yo, vyann, ze, lèt, fwomaj, elatriye. E dezyèm gwoup manje a, se manje ki bay kò a fòs. Nan kisa nou jwenn li? Nou jwenn nan diri, mayi, pitimi, ble, bannann, masòk, eksetera. E twazyèm gwoup manje a, nou jwenn li nan fwi yo avèk legim yo. Lè nou di fwi avèk legim, pou legim nou gen lalo, epina, nou konnen militon, berejèn, elatriye. E pou ji yo oubyen pou nou jwenn vitamin yo se nan ji yo, pa egzanp nou di zoranj, papay, anana, sitwon, nou jwenn li nan fig, nan mango, elatriye. E lè n ap bay timoun yo manje, nou konnen pou timoun yo, demand kay timoun yo yo plis ke granmoun yo. Konbyen fwa nou dwe ba yon timoun manje pandan yon jounen? Pou pi piti, yon timoun dwe manje 5 fwa nan yon jounen. Lè nou di 5 fwa, moun nan pa bezwen moute chodyè a pandan 5 fwa nan jounen an. Timoun nan ka manje 3 fwa nan manje ki kwit nan chodyè epi genyen 2 goute ladan l. Maten an, si nou swiv konsèy ke m bay yo, m kwè timoun nou yo p ap fè malnitrisyon. Anpil moun ki konnen pou yo manje yo bezwen anpil kòb, nou pa bezwen anpil kòb pou nou manje. Mwen pral prepare yon manje ki gen 3 gwoup manje m sot site talè yo. M ap kuit yon manje maten, May moulen, may moulen an m di li bay kò a fòs, m mete yon makaran ladan l, m di aran an li bay, li fè kò a, li fè chè pouse sou kò a oubyen l grandi kò a, e si m mete yon ti epina nan may moulen an, li pwoteje kò a. Epi si m pa gen kòb pou m fè ji, m gen yon zoranj, m lave li, m bay timoun nan manje l dèyè manje a. Èske nou wè sa bezwen anpil kòb pou nou manje? Sa pa menm pran 25 goud menm. Radio Télé Zoom, Radio Télé Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande. Pou jounal la, pou mizik la, m pa pran reta. Pou spò a, pa gen lòt chwa. Pou emisyon yo. Écoutez Radio Télézoom sur www.radiotelezoom.com. Contact 33 53 79 79 49 12 80 80. Radio Télézoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Radio Télé Zoom, Radio Télé Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande.